Ou kòmanse ap mawon bonè wi papa apre dans tanboul ou. Kòman m ap mawon an? Ki enterè m gen pou m mawon la? Enhen ou tande w pral papa ou kòmanse ap jwe queen. Non, non, pa fè sa, ou ansent w ap fè pitit, kot pou sa m pral kouri la? E sa m ta di tou, m konnen w s on gason vanyan. Fò w kòmanse soti pou chèche kay wi, pase mwen menm m pa pral ap kouche devan kabann manman w non mwen. Kaka k pral voye. Non, non, pa fè sa, se ou menm ki ansent, se ou menm ki dwe pran dwa granmoun ou, mwen menm m ap tann lè m ansent, m ap kite kay paran m pou m pran dwa granmoun mwen. Ou pa t janm di m si w te nan manje fèy non, si w te konn nan bese nan doum. Non, non, pa fè sa, m pa t janm nan manje fèy e pa gon jou m ap nan manje fèy. Sof ke m pa prese jan m wè w prese a. Se ou menm ki panse lavi fasil, w al ansent, mwen menm m poko pare, si m te bezwen timoun kounya mwen menm se mwen ki t ap ansent. Gad jan l pa moun, ou panse ou fò, m ap pran pye mòn pou ou, w ap okipe pitit la ban mwen jan w vle a. Non, non, ou pa bezwen al nan mòn pou sa. Oh, relax, relax. Yon bagay ki pi senp nou ka fè. Jou w akouche a, m gen lis patnè m yo la ki t ap jwe nan ekip la. M ap jis prezan ansanm avèk yo. Talè, sa vle di kisa? Ou pran m pou bouzen pa vre? Ebyen m pral fè w peye bouch ou. Ok, n ap fè yon bagay ki pi senp. Chak non m site la, depi w pa rekonèt li, w ap jis di m epi m ap voye foto l ak videyo l pou ou. Tankou Angel, ou pa rekonèt li? Yo poze kesyon, reponn. Angel! Talè cheri, bon m esplike w. Reponn wi ou non, m pa mande w esplikasyon. Ou mèt kite vye lis ou a, m pral travay pou m okipe pitit mwen tande. Bondye fè kama egziste, l ap frape ni ou ni zanmi w yo k fè konplo pou nou fè mabi a. Èske nou wè koze?